Hi guys, sa kap fèt? Byenvni chanèl Money Fasil la. Jodi a mwen fè videyo sa pou ou menm. Ou konn ap ekri avèk yon moun, e apre sa li fin voye mesaj la ba ou, apre sa li siprime l. Men ou gentan wè mesaj la vini, lè w fè sa pou al gade l, li siprime mesaj la. M pral montre w kòman pou w wè mesaj la, menm si moun nan siprime l, avèk sa m pral montre w la wap ka wè ki mesaj moun nan te voye ba ou. Si ou potko abòne a chanèl la, fè sa kounya, isi a nou fè videyo pou n montre w sa w pa konnen sou telefòn ou avèk kòman ou fè kòb sou entènèt la. Ann ale pou n kòmanse videyo a. M prale sou telefòn mwen, sou WhatsApp mwen la, m prale pou m al montre nou, m pral voye yon mesaj ba yon lòt telefòn m genyen. M ap ekri mesaj la, apre sa lè m fini m ap siprime li pou m ba nou wè de sa m vle pale nou an. M fin ekri mesaj la, m ap voye l ale. M ap fin ekri mesaj la, lè m fini m voye l ale, apre sa m ap siprime l ankò pou nou ka wè. M fin voye mesaj sa ale bay moun nan, pa egzanp. Mesaj la fin ale bay moun nan, epi m ap klike menm sou li, m siprime li, epi m prale sou lòt telefòn nan pou m montre nou ke mesaj la te vini, li siprime. Pa egzanp, m fin voye mesaj la bay moun nan la, w ap klike sou delete pou everyone, ni pou moun nan ni pou ou. Apre sa, m prale sou lòt telefòn nan. Lè m rive sou lòt telefòn nan, m wè yo te voye yon mesaj pou mwen, lè m klike sou li, m wè yo di mesaj la siprime, m pa ka wè mesaj la. Avèk sa m pral montre w la, ou pral wè mesaj la menm si moun nan siprime l. M tounen, ou prale sou Play Store, ou pral telechaje yon aplikasyon k ap ka ede w wè mesaj menm si moun nan siprime l. Ou prale nan ba de rechèch la, w ap make Save my notification, m voye l ale. M ap kite link aplikasyon nan deskripsyon videyo a pou nou ka wè l. M ap chwazi ti aplikasyon sa, sa k gen nwa ladann nan. Gen plizyè aplikasyon ki fè l, mwen m chwazi sa k gen nwa ladann nan. Epi jan w wè l la, wè l moute konsa, ou menm, m te gentan download aplikasyon an, e sa k fè li parèt sou telefòn mwen an konsa. Ou menm, w ap telechaje li. Mwen menm, pliske m te gentan genyen li, m pa pral telechaje l ankò. Ou menm, lè w rive sou nan faz sa, w ap telechaje l. Mwen ouvri li. M ap tann li ouvri, entènèt la an jan lan. Lè w ouvri aplikasyon an, w ap wè l an jan parèt nwa konsa. Epi w ap klike sou premye opsyon w wè a, ti flèch lan, pou al bay aplikasyon an pèmisyon pou l ka fè sa l bezwen sou telefòn ou an. M klike li, m ba l pèmisyon, m ba l aksè ak telefòn mwen an. Epi m ap tounen. Ou prale pou w ap fè sa pou dezyèm nan tou. Ou klike sou menm bagay la ankò, dezyèm nan. Epi l ap tou voye w sou paramèt telefòn nan ankò. M pral chèche aplikasyon an nan paramèt. Entènèt la an jan lan, m pa jwenn li, m ap klike sou tout all application pou m ka jwenn li, m ap chèche l kounya. M ap chèche aplikasyon an. Si w poko abòne a chanèl la, pa bliye fè sa. Men m jwenn aplikasyon an, m klike sou li. Apre sa, m pral nan dezyèm opsyon an ki make Don't Optimize. M ap klike sou dezyèm opsyon an, epi m ap klike sou Done. Done, epi m fini, m ap tounen sou aplikasyon an kounya. W ap wè la, yo fè m konnen m gentan resevwa mesaj la, yon moun ki ekri mwen. Menm si moun nan siprime mesaj la, m ap jwenn li. M prale sou lòt dezyèm telefòn nan, m pral revoye yon mesaj m siprime l, epi w ap wè m jwenn li. M ale sou lòt telefòn nan. M ap ekri menm mesaj la ankò. M te ekri moun nan. Apre sa, m ap siprime l. Epi la, m fin ekri mesaj la. M voye l ale. Kounye a, m pral siprime mesaj la ankò, epi m pral sou dezyèm telefòn nan, aprè, m ap jwenn mesaj la menm si moun nan siprime l. M ap siprime mesaj la ankò. M siprime l. W ap klike delete pou for everyone. Epi l siprime. Kounye a m pral nan lòt telefòn nan. Mwen ouvri dezyèm telefòn nan, m pral gade. Pa egzanp, m wè moun nan voye yon mesaj, menm jan talè a, m al gade, m wè li siprime l. M klike sou li, lè m gade m wè dezyèm mesaj m voye ankò, moun nan siprime l toujou. Men fwa sa, pliske m te gen aplikasyon an, m ap tounen, m prale sou aplikasyon m te genyen an, m ap chèche aplikasyon an. Kounye a, men aplikasyon an, m klike sou li. Lè w rive la, w ap gade, mesaj la parèt la a. Mesaj moun nan te siprime a, li parèt nan aplikasyon an. Menm si moun nan siprime l, depi w vin nan aplikasyon an, w ap jwenn tout mesaj moun nan siprime a la. Si w te renmen videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la. Isi a nou fè videyo pou moutre w yon pakèt bagay, kòman ou fè kòb sou entènèt la, avèk kèk bagay ou pa t konnen nan aplikasyon yo. Pa bliye abòne ak chanèl la, nou kanpe la, n ap kwaze nan lòt videyo.